nou salye w, nou salye tout moun ki nan panèl la, epi n ap salye oditè, oditris k ap tande radyo a. E nou la, nou anfòm, menm lè nou konnen nan ki difikilte nou ye, men avèk Bondye nou kenbe moral la, nou la. Izolan, m pa konn si w ka pale pi fò paske nou ti jan tande w ba. Talè, n ap gade nan nivo pa nou kòman n kapab jere sa. Rete sou liy nan Izolan, n ap gade kòman n kapab jere sa nan nivo pa nou. E enjenyè nou an, Zitrèn Mackenson, n ap, ou va moute volim nan kounye a pou wè kòman l ye, Zitrèn. Ok. Ann eseye la, Izolan. Izolan, ann ale non. Èske nou tande m la kounye a? Alo, alo? Wi, ou ka pale, wi. Wi, mwen di, mwen salye tout moun ki nan radyo a, e m salye tout oditè, oditris k ap tande radyo a, e mwen menm nan moman la, mwen Sendomeng, ok, e nou la menm lè, menm lè tout difikilte yo, nou kenbe moral nou, nou la. Ou se youn nan moun ki konnen Youri Chevry byen. Di nou non. Non, avan nou antre nan kesyon sa, e Kerby, e ou Sendomeng, èske ou rive wè Youri Chevry Izolan? E jiska prezan mwen m poko wè majistra Youri Chevry, men mwen te ansanm avèk madanm ni, li wè madanm ni, e yo pa asepte 2 moun antre, m kwè demen si Dye vle mwen menm m ap wè avèk majistra Youri Chevry. Men mwen rele la aswè a se pou m te fè yon ti pase byen rapid. E mwen te kite peyi an, m te fè yon deplase paske yo pitit mwen pa isi, pitit mwen Etazini, e mwen te fè yon. Non, m pa bouje, m pa bouje, m yon sèl kote. Ok, so m te fè yon ti deplase e m al nan fèt pitit mwen apati de, m kwè, 28 pou 29 janvye, ok. E lè m gen pou m te vin retounen, e m jwenn yon moun ki ban m yon apèl ki di m poko tounen, paske men sa ki rive. Fò m di nou, mwen te rete nan silans mwen pandan te gen anpil bagay ki t ap rive jwenn mwen, anpil menas ki t ap rive jwenn mwen. Poukisa? M pa konn si se paske anpil moun konnen pozisyon politik mwen e m pa konn si se yon fòm de presyon tou, men anpil move, anpil move menas te rive jwenn mwen. E moun te di mwen ap fin, m gen yon bon zanmi m ki rele m, ki di m gen moun ki pote plent pou mwen e nan dcpj ki di m ap finansye mouvman e nan Akayè. E yo di Izolan fò w pa antre an Ayiti, yo konnen ou pa la fò w pa antre. Mwen m te di non, fòk mwen antre. E menm lè m t ap finanse mouvman nan Akayè, se yon dwa m ta genyen paske tout moun finanse mouvman pa yo. E ki mouvman m, si m pa di, si m pa finanse mouvman pou moun al tiye moun, pou moun al kraze bagay moun, nòmalman, si m ka di jodi a mwen gen pozisyon pa m, se yon afè nòmal pou m gen pozisyon pa m. Paske m te reponn moun nan, se yon bon zanmi pa m, mwen di l sèl sa m konn finansye, mwen finansye nan jèn. Kòm gouvènman an te di li t ap bay peyi a 130 anbilans, mwen menm mwen te bay youn, li rete 129 pou l bay. Mwen finansye nan Akayè yon ekip foutbòl, mwen pran ekip jèn m ap monte desann ansanm avè yo. Se sa m fè ansanm avè yo, m envesti nan lajenès. M pa gen moun ki ede m fè sa. E jodi a, pozisyon politik mwen klè, mwen pa nan pouvwa sa, e pa gen anyen ki ka fè m nan pouvwa sa. E si m se yon nèg ki te achtab, si m se yon nèg ki te renmen lajan, mwen t ap gentan nan pouvwa sa menm jan anpil nèg. Men sa pa enterese m, mwen menm se yon moun ki renmen pèp, mwen renmen viv bò kote moun. So, men akoz de sa, mwen te jwenn anpil move menas. Y arete zanmi m, y arete zanmi m an desanm. Yo mete yon dosye kidnapin sou li, yo di yo te gen yon telefòn ki pèdi, y ap chache telefòn nan, yo wè telefòn nan pase lakay li. Se yon fason pou yo te ka rive sou mwen. Mwen rive nan pakè nan pakè a e m alèz. Alo? Alo? Wi, wi nou la Izolan, ou ka avanse. Mwen, wi, mwen rive nan pakè, lè yo rele zanmi m nan lajistis, m ale nan pakè. Lè m rive nan pakè, e premye jij ki tande zanmi m nan, li di Izolan, misye pa gen anyen, misye pa fè anyen. Men li di, politikman, m p ap ka lage l. Li di, m ap voye misye devan yon moun pou ou, moun sa ap lage l kanmenm. Yo voye dosye a devan moun nan, moun nan lage l. Mwen di jij lan, poukisa y arete yon nèg ki pa fè anyen, nèg la fè nenpòt 15 jan, 15 jou prizon, epi se ou menm ki vin lage l, premye jij lan, men sa l di. Misye di m, Izolan gen de bagay nou pa ka pale, men ou pa timoun piti, w a konprann sa k fèt la. E m gen yon bon zanmi m ki rele Lè, Izolan, Izolan, avan w avanse, ki kote menas sa yo soti? Ou pa konnen? Non, m pral ba w kot menas sa soti. Te gen minis, e m ap, e, e m bliye ki minis sa k te la anvan, e minis jistis lan. M pa konn si se li k toujou la, si se li k te revoke. W ap pale de Lucmane Delille? Bon, m pa sonje non an. M pa sonje non ki minis ki te la anvan, m pa sonje. Men m gen yon zanmi m ki te rele minis lan, li di minis lan, n arete yon zanmi Izolan, misye ap fè demach, e nou menm site non Izolan nan dosye a. Paske lè yo t arete misye, y ale nan DDO avè l, menm jou an m desann nan DDO. Paske nèg la rete nan yon kay, nèg la pa, plen moun ret nan lakou an. Nou di se yon telefòn ki pèdi, telefòn nan te pase nan lakou an. Nou fouye tout kay, nou fouye kay misye, nou pa jwenn telefòn ki te pèdi a. Nou arete l, n al DDO avè l. M ale, mwen di sa, li pa fè. Lè m mande envestigatè a poukisa w al a misye, li di se paske misye k pi jèn nan lakou a l al avè l. M di sa se yon diskriminasyon. Èske granmoun pa konn vòlè? Kòman w fè jije se misye k pi jèn nan lakou a w al avè l? Men nòmalman se te yon kou politik, nèg yo se pa t dèyè l yo te ye, se dèyè m yo te ye, yo ye. Kòm mwen se yon nèg ki fè afè m dwat, mwen respekte tèt mwen, nèg ap chache konn kijan yo ka rive sou mwen. Ou konprann sa m vle di w lan? Bon, lè yo vin lage misye, anvan yo lage misye, yo rele minis jistis lan. Li di, O, nèg sa yo, nèg Zòlòt yo, se kidnapin y ap fè, se pou Izolan y ap travay. Moun nan di misye, si Izolan kidnapè, konnen misye kidnapè tou. Paske misye se yon nèg ki grandi nan mitan nou la nan sosyete a. Nou konn kisa misye ka fè, nou konn sa l pa ka fè. Jodi a, pa vin avèk akizasyon sa a sou misye. E moun ki fè reyaksyon sa a pou mwen, moun nan se yon vrè phtk. Men an menm tan, li se zanmi m tou. Li konn kiyès mwen ye. Epi l di sa. Kounye a, lè minis lan vin mande pou l pale avè m, mwen di l on sèl jan m ap pale avè w, lè w arete m. Si w pa arete m, m p ap vin pale avè w. Sa vle di, se de menas m t ap jwenn depi anvan, mwen rete nan silans mwen, m pa janm pale. E lè m vin deplase, lè m vin tande sa ki rive pou majistra Youri Chevry, jodi a, on lòt zanmi m rele m ankò, lè m pral vin pou m vini, li di m nèg yo di se mwen k ap finanse mouvman Akayè, ke m voye boule kay majistra Akayè a. Se lè sa m ap rakonte misye kijan m ye avèk majistra phtk mete Akayè a. M sot Costa Rica avèk ekip foutbòl mwen, mwen menm mwen vwayaje avèk majistra. Gen de aktivite kiltirèl majistra ap fè nan Akayè, mwen ede l jan m kapab. E pou ki rezon pou m ta voye boule kay majistra Akayè a? Sa vle di, men nan kisa moun tonbe la dènye tan yo la nan peyi a? Moun ap chache tout dosye pou yo mete sou moun, pou yo sal imaj moun, pou y arete w ilegal. Se yon fason yo konnen pèp ayisyen an, anpil ladan yo nou se bourik. Depi yo di yon vye mo de yon moun, moun yo pa gon kapasite pou yo fè yon analiz si e vre, si e pa vre, yo tonbe kalonnen w. E nèg phtk yo tèlman fò sou rezo sosyo, Lè y akize w, yo gentan gon machin k ap travay pou yo. Ou pa gen tan pou reponn yo. Yo anba tout pòs ou. Yo tout kote, yo nan tout kwen pou yo ka sal imaj ou, pou yo ka moutre se yo menm ki pi bon nan moman. Bon, nou menm m pa gen pwoblèm. Men sa m te vle di la aswè a, sou ka Youri Chevry, anpil moun ap pale. Mwen m te di sa, kote m te ye lòt bò a, lè tout moun te di m pa vini, mwen te di mwen menm Izolan. Mwen prè pou Youri Chevry, m te mèt al nan menm selil avè l, Paske je fèmen map diskite pou nèg sa nèt ale. Youri Chevry pa yon nèg wong. Paske lè Youri Chevry te pran nou menm nan barikad li te pran nou toutouni pye atè san anyen. Misye te genyen li menm. Ok jodi a men nan ki nivo li mete m mwen menm Izolan Youri stil pa genyen kounya pandan map pale avèw la. Paske yon nèg tankou Youri lè yo di Youri. Izolan. Gen youn nan atis barikad yo ki di misye fè 20 tan ap vòlè lajan yo wi. Premye bagay map diw, Youri pa gen 20 tan nan tèt barikad. Atis barikad sa ki di sa l te vin jwenn barikad fòme se sou 2 zan apre l antre nan barikad. Ok, sa fè 2. Twazyèm bagay map di, si Youri ta vòlè barikad li vòlè pou nou. Paske lè kay nou pa ka peye se li k peye l. Lè pitit nou pa ka al lekòl se li menm ki bay kòb la. Tout pwoblèm ki genyen se li menm ki reponn. Fò nòmal. Si nèg sa ta vòlè barikad konnen l vòlè pou l sere pou nou sa tap on bon vòlè ok lòt bagay mwen vle di ankò avèk nasyon an de youri on moun ta trete vòlè tout moun nan zòn nou konnen kisa k youri gen pwoblèm ki vin nan barikad jodi an se pa pwoblèm youri l ye pwoblèm nan se izolan anpil nèg pa apresye efò m se pa youri ki aprann nèg fimen dwòg se pa youri ki aprann nèg bwè kleren. Se pa youri tou ki aprann nèg jere tèt yo lè yo gen kòb. Se jodi an lè w t ap travay fò w te ka travay pou demen. Pwoblèm nan nèg yo renmen youri. Men pwoblèm nan se izolan yo pa renmen. Ou konprann sa m vle di w? Nèg yo pase kochi yo fè wout kochi. Yo pa vle vin dwat, si yo vin dwat pèp ayisyen ap manje yo. Men fòk nèg yo bay verite a. Pa gen nèg ki gen pwoblèm a Youri Chevry. Nèg yo gen pwoblèm a jan Izolan ap evolye. Nèg yo pa t panse sa. se sa k rive. Men, nòmalman, mwen menm, mwen toujou di sa, m poko janm bay entèvyou pou m di m reyisi, paske sa fè mal. Si m pral pale de reyisit mwen, frè m ki grandi avè m pa reyisi, m santi m pa reyisi. Men nèg yo pa ban m tan tou, nèg yo pa ban m chans tou pou m ta di yo men wout la pou n fè. Lè m lonje men ba yo pou n fè yon wout, egoyis nan kò yo, yo minimize m. Izolan pa ka lonje men ba yo. Se poutèt sa m lonje men bay lòt moun ki lwen, lòt zanmi, lòt moun ki asepte m lonje men ba yo. Jodi a pa gen moun ki ka di Youri vòlè. Si Youri vòlè, nou tout t ap vòlè. Èske Youri konn ba nou chemen zam? Youri se lòt bagay li moutre nou. Youri aprann nou grandi. E san Youri nou te gon sidi nan men nou frè m. Pa t gen moun ki te pran l. Se Youri k premye pran sidi barikad li delivre barikad sa kote l ye a. M pral ba nou ti istwa byen kout sou Youri Chevry avèk barikad. 12 janvye 2010 tranbleman de tè pase, m te nan avyon, lè m rive lòt bò, yo di m konsa, e nan avyon ba yon mesaj, yo di gon tranbleman k pase Ayiti, tout moun mouri. Pandan m desann avyon an, m wè Clef ap pale nan CNN, kou Clef fin pale, m rele Clef, m di Clef fò m antre Ayiti kounya paske m pa gen fanmi ankò, yo di tout moun mouri Ayiti. Clef rankontre avè m, nou pase pa Sendomeng, nou antre Ayiti. Nan 12 janvye, lè m parèt, yo di m kay majistra tout moun mouri, sèl Youri k rete. M ale kay Youri. Lè m rive, Youri retire fin retire fanmi l anba tè, l al Mibalè avè l. Demen si Dye vle, Youri pran yon kann tè. Li vin chache nou tout nèg barikad nan ri Nikola nan ba Petchoz. Premye mo misye di nou, mesye m pa gen fanmi ankò, sèl fanmi k rete se nou menm. Mesye, pou yon moun ka fè jès sa a, m ap esplike w nèg la pèdi madanm ni, li pèdi pitit li, li pèdi tout fanmi l ki te nan kay la ansanm avè l. Se yo de a k rete, se Youri Gregory Chevry ki te ann Ayiti. Misye fin antere moun yo nan menm jou an, li al antere yo lakay li. Nan demen, misye pran yon kann tè, li vin ranmase nou nan ri Nikola, l al nan BPC, l al bò kay Bricks, li pran moun. E jodi a, pou se sa nou bay misye an retou? Kisa kòb kanaval, dat n ap sòti nan kanaval, kòb kanaval pa ka fè yon atis byen viv. Se lè peyi a ap byen mache, atis ap byen viv. Kisa yon kòb kanaval ka al fè pou yon atis pou al kanpe devan yon prezidan pou al depale? Men sèl sa m ka di, gen yon Bondye. Jistis lan pa lòt kote, se sou tè a l ye. Lè yo te di m Youri gen 500 mil dola ameriken, tout nèg barikad konn sa, Youri pa ka gen 500 mil dola ameriken. Youri pa ka posede kòb sa. Moun Youri ye a, frè m, Youri gen dwa rele Izolan, kounye a la m bezwen 50 mil goud, m pote 50 mil goud la bay Youri. Ou vin kot Youri lè w di, Majistra, kay mwen poko peye. Li pran 50 mil goud la l lonje bay moun epi l di Izolan, al chache yon lòt 50 mil goud ban mwen paske mwen gentan bay 50 mil goud sa m nan pwoblèm. On nèg konsa ka gen 500 mil dola. Pou Youri ta gen 500 mil dola, fòk se madanm ni ki ta pran yon kòb pou l ta sere pou li, m pa konn kote l ap jwenn li, men Youri pa gen 500 mil dola. Anpil pawòl ap pale. Mwen te vle klè jodi a pou m te di, premyèman, moun k ap pale di Youri fè sesi, Youri fè sela. Lè w wè yo te mete avi de rechèch dèyè Youri a, m pale a Youri, Youri di m Izolan, m vle pote tèt mwen ale nan dcpj. Se anpil konseye ki pa kite Youri pote tèt li ale nan dcpj. Li di, si nèg yo, yo di, wi. Izolan, ban nou yon ti tan pou n pase yon son la epi w ap tounen aprè. Ban nou yon ti tan. Sa e foto m kounye a, e nou pral gad foto m aprè. Paske kounye a la, fò n di moun, fò n wè Izolan ap pale la, li pa site non ankenn moun. Fòk nou site non moun, paske Se Fantom ki fè yo la. Kèk ti pwoblèm. M gen menm ansanm avèk Youri Chevry oubyen kèlke moun nan Barikad Crew. Oubyen avè w pèsonèlman, piske w di pwoblèm nan se ou menm. M ap redi sa pou nasyon an. Si yon moun ap swiv mwen sou rezo sosyo, w ap wè, w ap swiv anpil nèg, lòt nèg Barikad sou rezo sosyo, w ap wè ke nèg la pa gen pwoblèm avèk Youri Chevry. Nèg la gen pwoblèm avèk Izolan. Paske gon bagay m genyen, chak moun mwen byen avè l, Fantom fè kont ansanm avè l. Paske amitye pa m a moun se pa lajan. Mwen gen amitye moun a moun avèk moun. Mwen respekte jan moun pran ka m, jan moun ankadre m. Kisa yon moun bezwen? Lè yon moun benyen w, lè yon moun ap benyen w, e pa li ki foubi dlo non, se ou k pou foubi dlo kò w. Moun nan vide dlo a sou ou, degaje w foubi do w. Ou konprann sa m vle di w? Gen anpil jalouzi, jan m fonksyone a Youri, jan Youri fonksyone avè m, se kòmsi lè Youri gen lajan se mwen l bay li. Youri pa viv a moun de lajan. Ou konprann sa m ap di w? Mwen pou m te pi klè nan sa m ap di de 500 mil dola de sa moun ap pale. Mwen menm mwen vle fè nasyon an konnen lè yo te la, lè yo mete avi de rechèch dèyè Youri, Youri t ap pote tèt li dcpj. Se konseye Youri ki di misye, nan nivo sa gouvènman sa rete a, rive a, y ap arete jij ki pi wo nivo, pa gen jistis ann Ayiti, si w kite nèg yo arete w, monchè, nèg sa yo ap fin avè w. E rive pi lwen, dosye Youri a se pa arestasyon l te ye, se te elimine Youri l te ye. Se fè yo ta pral fè kòmsi lè yo rive avèk yo vin pran Youri gen ti diskisyon epi Youri, ou konprann? Men bon, bon Bondye jodi an Youri te gentan gen moun ki pale avè l pou l deplase l. Lè Youri rive sou fwontyè, moun y arete avèk Youri yo pa t travèse sou fwontyè Sendomeng lan ansanm avèk Youri non. Se sou lòt bò a, lè on Ayisyen di li lonje telefòn li bay sòlda dominiken an, li di l yo dèyè nèg sa Ayiti, epi li rele majistra a, li di èske se ou menm? Majistra a di wi se mwen menm, li di eskize m m ap oblije arete w. Epi lòt mesye yo te sou anfas la. Gen youn nan mesye yo, youn nan polisye yo, li pa t vin avèk Youri. Se lòt moun ki t ap kondi Youri mete sou fwontyè a ki se zanmi l ki ba l on wilib pou l al Wanament. Epi pandan misye kanpe sou lòt bò fwontyè a avèk, lè Youri fin pase pou kont li, li fin pase pou kont li, lè nèg la di l ap arete Youri, epi sòlda yo rele nèg sa yo ki te fin depoze Youri a pou yo mande yo esplikasyon de Youri, yo tou arete mesye yo ansanm avèk Youri. So nòmalman, moun di yo te jwenn Youri a 500 000 dola, pawòl anpil ap fèt, pa gen bagay konsa. Youri Chevry tout moun konnen an, Youri se moun tout moun. Jodi a m ap di sa, si Youri te nan gang, Pòtoprens t ap tou de nwa. Lè w pran Pòtoprens, yon kote ki gen anpil chèf gang ladan l, anpil chèf anpil bandi, anpil chèf zòn, Youri pa t gen kontwòl pyès chèf gang, Youri pa t konn pale ak pyès chèf bandi. Jodi a nèg yo vin yon akizasyon ki fè yo mete manda dèyè Youri. Mesye, piga n bay tèt nou manti. 509 pa ilegal. 509 se yon kò legal li ye. Nèg yo fè sendika yo nan lapolis. Polisye arete a, e chak maten l leve l al travay. Se pa yon polisye revoke l ye non. Te toujou al travay. Sa vle di, si jodi an, yo te dèyè polisye sa, yo te konn tout jan pou yo ta arete polisye a. Ou konprann sa m vle di w? 509, yo fè, yo menm yo fè sendika yo, y ap revandike nan lapolis, yo pa touche byen, yo p ap viv byen. Oke, lè nèg yo pran lari, kisa y atake? Biwo Leta. Ki machin yo boule? Machin Leta. Èske 509 konn tire sou popilasyon nan lari a? Èske 509 konn boule machin moun prive nan lari a? Men nou pa ka di jodi a, si yon moun konn pale avèk yon moun 509, li merite prizon pou sa, li merite avi de rechèch pou sa. Paske mwen se sa m. N ap fini Izolan. E ban m di w, genyen rnddh, gen dotr òganizasyon e ki yo menm mande pou otorite dominikèn yo, otorite polisyè dominikèn yo pou yo kenbe e Youri pou yo pa kite l e antre ann Ayiti, pou yo pa, pou Jovenel pa arete li. Ann ta di pa egzanp e otorite dominikèn yo voye Youri e Youri Chevry ann Ayiti epi yo arete l e nou menm k ap sipòte Youri yo ki ap reyaksyon nou? Bon, reyaksyon nou pa lòt. Mwen menm se sèl sa, se sèl sa m ta renmen konnen nan peyi an. Lè, si gen yon kò polis k ap travay pou gouvènman an, si l arete yon moun ilegal, lè l rive devan lajistis, èske jij nou yo ann Ayiti pa gen ase kran? Paske m konnen lè dcpj arete yon moun, kit moun nan pa koupab, li voye l nan prizon. Men kounye a, lè l rive devan jij, èske jij lan pa ase gen konsyans pou l di sa a li ilegal, ban m pase nan wout legal la pou m libere moun sa a? Lè sa a, si Dominik e gouvènman dominiken nan ta voye Youri Ayiti, nou pa gen lòt bagay nou fè, se foule beton an pou nou mande jistis. Paske kisa nou ka fè? Nou pa ka goumen avè yo. Nou pa, yo, jan yo fè la, yo mete zip nan bouch tout moun. Mwen menm, mwen menm sot di la, m pa konn si se pandan pwoblèm sa a rive k fè m fè refleksyon sa. Mwen mande èske Ayisyen asepte viv nan kondisyon y ap viv lan la? Èske Ayisyen, mwen menm k ap fè, m gen ti mwayen m ka manje, gen ti pwoblèm mwen pa genyen, mwen santi m pa ka viv nan peyi a. E moun ki pi mal yo? Èske yo santi yo nòmal? Èske se asepte asepte jan y ap viv lan oubyen jan y ap viv lan yo santi yo byen ladan l? Paske lè w fè revandikasyon pou moun ki pi mal yo, se sou ou l lonje dwèt. M wè sa moun ap di sou rezo sosyo sou opozisyon. Gen de pwoblèm moun nan lari a genyen, franchman gen moun nan opozisyon k pa genyen l. Moun nan pa konprann si lit la l ap fè a, k ap fèt la se pou chanjman. Mwen menm kisa m kisa m vle pou peyi an? M ap travay nan peyi an, mwen bay plis ke 200 moun travay k ap touche chak mwa. Sa vle di m kreye anplwa an Ayiti. Prezidan an te di l ap bay 130 anbilans. Mwen menm m al nan komin mwen Akayè pa anbilans, li dwe 129, li al 229 paske m ba yon grenn pou li. Jodi a èske je moun yo pa kale pou yo wè nan ki sitiyasyon peyi a ap viv? Ok m ap gade moun yo nan kanaval Pòdepè. Pou m te sot Nouyòk pou m antre Ayiti, yo mande m fò gouvènman pase lòd pou antre Ayiti fò gen tès kowona. E w gade prezidan nan mitan foul popilasyon epi li menm li gen mas, tout rès moun yo pa gen mas. Sa vle di se tèt li dabò apre sa tout moun mèt mouri. Yo di a men nan ki peyi n ap viv, men ki kondisyon n ap viv. E m te konn di Chevry sa, on nèg ki te gen rezidans, li remèt rezidans li, li pran viza. Paske li pa renmen ale aletranje, li plis renmen rete Ayiti. Chak fwa lè l vwayaje yo di, bon w rezide Etazini ou fè tout tan sa Ayiti, yo twòp kesyon yo poze l, li remèt rezidans lan, li pran viza. Sa vle di se yon nèg ki renmen peyi l. Anben jodi an, men sa ki rive nan pran pozisyon pou peyi, epi tout moun rete bèkèkè, yo pa janm di yon mo. Kote tout moun Youri Chevry konn fè byen yo? Kote tout moun, hein, k ap mal viv nan kondisyon ap viv lan la? Jodi a se nou menm ki pou di w leve kanpe. Monchè, si kondisyon n ap viv lan li bon pou nou, ret ladan l. Men si l pa bon pou nou, dimanch si Dye vle nou pral fè senti sa sou beton an. Dimanch si Dye vle pral genyen e mach sou beton an pou nou oubyen manifestasyon pou nou e kore oubyen pou nou pote solidarite nou avèk Youri Chevry. M pral mande w Izolan. E genyen lòt atis nan Barikad Crew tankou lè w pran Break ki li menm e toujou atè a e li krache ralbòl li e trè klè pa rapò avèk Jovenel Moïse. E nou menm depi ou menm depi aprè mach e ou te fin e lanse an e pa gen moun ki gen nouvèl e Izolan e atè ankò. Donk e kisa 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 k ap fèt? Kòm ou anonse e dimanch si Dye ve, ba nou yon ide de sa nou pral fè dimanch lan kisa l ap ye? Bon mwen menm m ap di w, mwen menm depi lè m te fin fè mach 6 7 e jiyè a, Monchè, m t ap gade reyaksyon anpil moun ki sou rezo sosyo, anpil moun te joure m, anpil moun di m gen kòb nan men m. Paske m pa fin konprann, m pa fin konprann Ayisyen, mwen menm m te fè yon gran bak. Ki bak mwen te fè? Mwen di, tande, m pa ka ap mennen kalite batay sa, m ap mennen yon batay konsa pou pèp ayisyen, pou moun pa konprann. E dat mwen la avèk anpil moun, yo pa janm konn kiyès ki Izolan. Si m te renmen lajan, m t ap youn nan atis ann Ayiti ki gen anpil lajan. Paske m pa t ap pran kòb mwen, se nan moun m ap envesti l. Ou konprann sa m vle di w? Monchè, m te vin gen yon sèl dekourajman. Epi ou konn sa k te pase tou? Lè mwen menm mwen te nan manif, m ap fè manifestasyon, m ap fè mouvman mach, te gen nèg menm nan opozisyon ki te vin kanpe anfas mwen ki di se kanaval m ap fè. Ou konprann sa m vle di w lan? M te fè yon gran bak pou m kalkile. Men, monchè, lè yon nèg ou renmen peyi w, lè se ladan l ou kondane pou viv, lè se ladan l ou kondane pou mouri, gen de presyon ou pa ka pran. Jodi an, mwen menm, ou pa t tande m sou beton an, men m te toujou la. M te toujou la atravè rezo sosyo a, m ap pase mesaj yo. Men monchè, jodi a, monchè, e kijan granmoun yo konn di yon bagay, lè lanmò a vin kay yon moun, tann li, l ap vin lakay ou tou. Enben, jodi a, lanmò a rive lakay mwen. Yo frape Youri Chevry ki fè Izolan moun li ye jodi a. Avan Youri Chevry, m te konn dòmi kay zanmi. Se Youri Chevry ki ban m wout pou m pase, ki moutre m kijan pou m pase. M sonje anvan, m se yon nèg ki te konn goumen. Renmen goumen anpil. Epi gen yon jou Youri Chevry vwayaje avè m n al Gwadloup, epi l di Izolan, gengstè pa melanje a atis. Lè w atis, ou fè mizik pou moun renmen w. Si w bezwen gengstè, ret nan lari a. Oke? Lè w be, paske lè w fè mizik, se fanatik ou rale vin sou ou. Monchè, m p ap ba w manti, jou sa m sot Gwadloup, m reflechi anpil, depi jou a, m se yon lòt Izolan. Enben, jodi a, si yon moun konsa ki te retire m nan katye popilè a, li ban m yon lòt direksyon vi, li ban m kote pou m ale, pou m fè lajan, pou m viv, pou m ede lòt moun. Jodi a m ka rive prezidan klèb nan komin kote m sòti an. Enben monchè, si jodi a yo atake misye ilegal, fò m ka kanpe. Si pou m pran prizon pou misye, m ap pran prizon an. Si pou m mouri pou li, m ap mouri pou li. Paske misye te bay tout vi l pou te gen Barikad Crew e ki pou kreye Izolan k gen la jounen jodi a. Izolan, bon, e m pa nan kiltirèl, men gen Kamay ki mande m pou m di w, e èske Izolan kite Barikad, èske Barikad kraze? Bon, mwen menm ban m di w, te gen anpil tan la pa t gen Barikad. Sa vle di gen anpil djaz, yo pa janm vle di djaz yo kraze. Ou konprann? Men gen anpil tan la pa t gen afè Barikad deja. Ou konprann sa m ap di w? Se te afè pèsonèl ki genyen, pa gen afè Barikad. Oke? Lè w eseye reyini Barikad pou fè barikad avè l, tout diskisyon fèt. Enben, jodi an, se sa k mennen tout jalouzi sa, se sa k kreye tout fistrasyon sa. M ap tou di piblik lan sa, pa t gen pwoblèm Barikad, nèg Barikad pa gen pwoblèm a Youri Chevry. Tout nèg gen pwoblèm, yo gen pwoblèm jan Izolan evolye andedan geto a. Ok. Dakò Izolan. Dakò mèsi bokou. Ou mèt rakwoche, n ap vin avèk kisa Fantom te di avan e kisa l di aprè. Bon se sak te rete wi la. E Izolan kase nan bòl Fantom. Izolan di ke Fantom jalou de li, bagay yo anpil, bagay yo konplike, ta sanble Barikad Crew deja kraze daprè sa Izolan fè konnen, li fè konnen ke Izolan, Fantom jalou de li, tout pwoblèm nan se de li, e li pa tap voye Fantom al fimen, al plede bwè tout lasent jounen, e bagay la vrèman, vrèman gate ant Fantom avèk Izolan.